Bonsoir Mesye Jackenson, èske w ka di nou 6 mwa gratis ke w ap bay leta a, èske w kòmanse deja e kòman w ap fè sa? Nou salye tout oditè e telespektatè, telespektatris ki ap swiv nou jodi an. E nou pwofite okazyon sa pou nou di tout moun kenbe fèm pa lage nan koz difisil ke peyi an ap travèse. E tout moun konnen ke an Ayiti gen yon lafyèv k ap fè anpil ravaj ki se chikungunya ki mete popilasyon an ozabwa ki pa konn sa pou yo fè. Se poutèt rezon nou menm nan UMS, Universal Multiservice, nou te pran le swen pou ke nou te ofri Leta ayisyen 6 mwa gratis. 6 mwa gratis kote ke nou pral fè pilverizasyon, kote ke nou pral fè sansibilizasyon, kote ke nou pral fè fimigasyon, dezensektizasyon. Kidonk, se pa yon kado tou nou pral fè gouvènman, paske se li menm ki te mete konesans nan tèt nou. Alò menm ke se pa sou gouvèneman Martelly Lamothe la, men gouvèneman pase an, se Leta menm ki te ba nou fòmasyon ki koz jodi an nou kapab gen konesans, nou apwofondi konesans nou, menm ke n al nan lòt peyi pou n apwofondi l, men premye gout dlo a se Leta ayisyen ki te fè l. Se poutèt rezon nou menm nou an retou nou jodi an la, nou ofri 6 mwa gratis a Leta a pou ke nou kapab bay èd nou avèk maladi lafyèv chikungunya k ap ravaje Ayiti. Men pou n fè yon ti istorisite, nou kapab di alepòk se te ministè de lanviwònman, e ministè de la sante piblik e osi fondasyon Sogebank ki te gen fon gran mobilizasyon kote ke malarya t ap fè ravaj an Ayiti, kote ke te ba nou anpil fòmasyon. Lè m di w fòmasyon, se pa nenpòt ki fòmasyon. Se fòmasyon ki pa rete a fòmasyon, kote ke nou t al Zanglè Daken. Lè nou rive Zanglè Daken, maten, midi, swa fòmasyon, pratik, tout lannwit, minwi n ap fè pratik, elatriye, elatriye. Kidonk, te vin gon vas kanpay ki te deklannche nan peyi an, kote ke yo t al mache fè fimigasyon, aspèsyon atravè tout depatman yo, depatman Lwès, depatman Sid, e depatman Latibonit. Sa vle di tout depatman sa yo te gon kantite de jèn ki t ap pran fòmasyon Fondasyon Sonje Bank, Ministè de la Sante Piblik e Ministè Anviwònman t ap bay. Kidonk, nou menm nou te vin arive direktè depatmantal de Lwès. Se pa paske nou te pi bon, se pa paske nou te pi briyan ke lòt jèn ki t ap pran fòmasyon yo. E toudabò, nou ka mete tout jèn yo nan menm kategori avèk nou, nan menm nivo avèk nou. Paske lè pou yo te vin chwazi nou antanke direktè, li te trè difisil paske tout jèn yo te prèske menm jan, menm ke yo ta pase yon egzamen, m ta ka di tout jèn ki t ap pran fòmasyon yo te gen dwa tout t ap fè 10 sou 10. Men, petèt se chans pa m tou ki te fè ke m te arive direktè depatmantal de Lwès, men m pa pral vante m pou m di se paske m te pi briyan, se paske m te pi fò ke lòt jèn yo. Non, nou p ap di sa, paske jiskaprezan, nou toujou gen respè, nou toujou gen anpil, anpil respè pou tout lòt jèn ki te pran fòmasyon avèk nou. Se aprè pwogram nan te fin kanpe, nou te di, wi, pwogram nan kanpe, men konesans lan la. Se lè sa nou te vin avèk yon gran frè m, nou te vin mete konpayi UMS sou pye. Konpayi UMS se yon konpayi ki fè pest control, ki fè deratizasyon, fimigasyon, dezensektizasyon, pilverizasyon et autres. Kidonk, lè nou mete konpayi sa sou pye, nou vin mete yon konpayi prive sou pye kote ke nou konn kòmanse ap fonksyone. Se konpayi sa ki travay pou anpil makèt Petyonvil ann Ayiti, meyè konpayi ki genyen tou ann Ayiti nan zafè deratizasyon, fimigasyon et autres. Kidonk, konpayi an ap mache trè byen, malgre ou konnen lè ke ou gen kontra avèk kliyan yo, pafwa depans pou jwenn anpil kliyan, se anpil travay. Men avèk pwoblèm sa ki vin ap ravaje peyi Dayiti an, avan sa te gen yon bèt ki t ap manje jaden abitan yo, ke nou te pot anpil kontribisyon nou Latibonit, e alò yo rele bèt sa mawoka, kote ke nan anpil lòt peyi yo rele l kanson fè, elatriye, elatriye. Sa vin rann ke nou te bay patisipasyon nou nan sa. E ankò, nou vle bay patisipasyon nou nan pwoblèm grav sa k ap ravaje peyi an, lafyèv chikungunya. Kidonk, nou fè ti istorisite sa pou nou moutre w ke se pa yon bagay tankou la lide nou di nou, oubyen se yon bagay nou bezwen fè lajan, se jis nou moutre kòman ke nou te pran fòmasyon, se alèd de fòmasyon sa nou vin gen UMS, e UMS li menm vle pote patisipasyon l, vle pote kontribisyon l nan tout sa k ap fèt e andedan peyi an. E on lòt bagay mwen ta renmen anonse ankò, tout jèn ki te pran fòmasyon sa yo, tout jèn sa yo toujou prezan. Kidonk, sa vle di peyi an gen resous, peyi an gen konesans ki prezan la. Jèn sa yo gen m an kontak avè yo jiskaprezan ki p ap fè anyen, ki chita. Nou pa di ke yo mèt kontinye fòme lòt jèn. Men nan depatman Sid te gon kantite jèn. Nan depatman Lwès gon kantite jèn. Mwen m te fè pati de depatman Lwès. E Latibonit te gon kantite jèn. Sa vle di jiskaprezan Leta ka rele jèn sa yo antre nan baz epi tou pou yo bay peyi an sèvis. Paske nou pa ka kite pèp la ap mouri. Yo ka rele tout jèn sa yo, tout jèn sa yo disponib. E tèt tou dènyèman m ap pale avèk kèk jèn, yo di m nou disponib, nou disponib. E nan peryòd sa a, konbyen kòb yo te konn peye jèn yo? Apèn 5000, 5000, 5000 epi goud. Yo te konn peye yo lè yo te konn al fè sansibilizasyon, fè fimigasyon, flite kay moun, fè tou e tou. E mwen menm se ladann mwen te ye tou. Se aprè ke m vin moute direktè depatmantal Lwès. E jiskaprezan tout jèn sa yo prezan e yo vle pote kontribisyon yo nan pwoblèm k ap ravaje peyi Dayiti. Kidonk, jodi an, sa fè nou plezi pou nou pale avèk nou, sa fè nou plezi pou nou di de ti mo. Petèt, on jou, nou gen pou nou di plis. Kòm nou konnen, nou kab di kèlke mo de chikungunya, kote ke se pa sèl Ayiti, gen plis de 80 peyi ki chikungunya fè ravaj tou, e se pa sèlman a Ayiti. Kòm nou konnen deja, se yon moustik ki rele Aedes. Aedes lan li menm li pike yon moun ki deja enfekte, epi tou ki vin bay yon lòt moun li. Men pa bliye, tout moustik detwi menm jan. Tout moustik detwi, ke l te Culex, ke l te Anophèle, ke l te Aedes, tout detwi prèske menm jan. Paske se nan dlo, se dlo ki grandi yo. Apre pou yo soti nan dlo a, pou yo vin adilt, epi tou pou yo vole, pou yo vin pike w, e pou yo pike yon lòt moun, epi tou pou yo bay, pou yo vin ba w maladi. Sa vle di se toujou menm prensip la, pa gon bagay diferan. Se mobilizasyon, fòk gon mobilizasyon patriyotik tou, kote moun yo bò lakay nou, fòk nou evite kite dlo, ma dlo dòmi bò lakay nou, fò n evite kite nan fatra nou wè ki genyen bout mamit, tout ti bagay sa, yon ti bouchon sèlman sifi pou l anvayi moustik nan zòn nou. Aprè sa, mobilizasyon Leta tou, fè fimigasyon, fè aspèsyon, fè tout bagay ki kapab ede moun yo kapab konbat chikungunya. Se poutèt rezon jodi an nou santi nou fyè pou nou pale avèk nou. Konpayi UMS, meyè konpayi an Ayiti, nou prè pou n bay patisipasyon nou, nou prè pou n bay koudmen pa nou. Il suffit n ap tann apèl nou e n ap tann otorizasyon otorite konsène yo epitou pou nou ale delavan. Men, èske ou fè kontak avèk otorite yo deja? Bon, wi, nou fè kontak e nou gen plizyè moun ke nou an pou pale avèk yo, ke e n ap nou eksplike yo pwojè a, nou eksplike yo e tout sa nou gen pou n fè nan aktivite an, wè, nou eksplike yo pwojè a deja, nou eksplike yo kisa nou gen pou n fè, kòman sa ap mache, kòman sa ap fonksyone. Nou pale avè yo deja. E jiskaprezan nou an kontak. Alò, nou poko an kontak aprè avèk premye minis lan e prezidan. E men, e gen anpil moun ki trè pwòch yo ke nou kòmanse pale avèk yo, montre yo byen fonde sa nou pral fè a. E pa yon kesyon de lajan, se yon kesyon de peyi, se yon kesyon de peyi an ap viktim de yon epidemi ki vrèman terib. Se tout moun ki kapab bay patisipasyon pa yo, pou yo bay patisipasyon pa yo. E mwen m konsyan ke m te pran, m te gen yon fòmasyon, se gras a Leta ki fè m gen fòmasyon an. Kidonk nou arive gen Universal Multi-Service. Kounye a nou vle pote patisipasyon pa nou bay peyi nou, peyi nou ke nou renmen anpil. Ok. E ki dènye mo menm? Bon, dènye mo ke nou kapab di a tout popilasyon an, n ap di yo pran prekosyon, paske toutan ou malad, ou deja gen pwoblèm deja, toutan ou malad, ou vin gen plis pwoblèm. Kidonk, pran anpil prekosyon avèk moustik sa, paske nou kapab evite, menm ke Leta poko vini, men gen bagay nou kapab fè, evite kite dlo dòmi bò lakay nou, dlo nan bout kawotchou, dlo ki nan yon bout kokoye ki gon dlo ladann tou l ap ba w moustik. Si nou gen dlo ki dòmi bò lakay nou, sa p ap koute nou pran yon bout bwa oubyen pran yon pikwa pike l pou l ka kouri, paske depi dlo a dòmi, nou mèt rete tann paske moustik pral anvayi nou. Kòm mwen di nou deja, menm jan nou t ap fè sansibilizasyon, nou t ap fè anpil mobilizasyon.